Bonswa tout fanatik atis Ann Pale yo. Jodi a se yon plezi pou nou rantre lakay ou ankò ak emisyon pa w la, Atis Ann Pale, kote ke nou rankontre ansanm avèk atis yo pou nou pèmèt ke ou konnen plis de yo. Jodi a nou genyen opòtinite pou nou pote yon gwo bout atis pou ou e ou pral sezi tande se Lil Fantom e depi w tande Lil Fantom non an gentan vle di anpil bagay pou ou e misye se pitit Onorab Fantom papa rap la. Lil Fantom jodi a se yon plezi pou nou genyen w avèk nou nan Atis Ann Pale men kòman w santi w aprè midi a ansanm avèk nou nan show a? Bon, m ap salye w. Yes. M ap salye tout fanatik Atis Ann Pale yo. Jodi a la se yon plezi pou mwen pou m patisipe nan pi bèl show peyi a. Bon, m santi m byen, m santi m kontan. Bon, n ap gade toujou. Yes, ou santi w alèz ansanm avèk nou nan Atis Ann Pale. Yes, yes. Prezante w ak fanatik yo, di yo kiyès ki paran w, ki kote Lil Fantom fèt. Prezante w avèk fanatik yo, di moun yo sa. Ok, ok. Bon, vrè non m se Yves Naiden Darinis. Papa m rele Daniel Darinis. Manman m rele Yves Lagilles. M se nèg Leyogàn, natif natal. Se la m fè tout afè m, lekòl, tout bagay. Aprè, kòmanse grandi, m vin Pòtoprens. M vin Pòtoprens, yo. Nou la pou n kontinye. Yes, sètadi ke ou pase anpil nan tan w, se Leyogàn ou pase plis tan. Leyogàn, Ok. Lil Fantom, nou konnen ke ou antre nan mizik. Èske ou kapab eksplike nou kisa ki pèmèt ke ou rantre nan mizik? Èske se paske ou renmen mizik oubyen papa w enfliyanse w ki fè w antre nan mizik? Depi m piti, m se nèg ki renmen tande rap anpil. Depi m piti, m ap tande rap. Men m pa t janm gen yon ide kòmsi pou m fè, pou m antre nan yon bouf yon fwa. Bon, pandan m vin Pòtoprens lan, w a imajine w, papa m ap fè mizik 24 sou 24, Dòti, tout nèg yo nan estidyo 24 sou 24. Natirèlman sa pouse w konprann. Kòmsi ou tou vin enterese vrèman pou w fè mizik. Men oparavan ou pa t gen ide kòmsi pou w t antre nan gwoup pou w fè mizik. Non, m pa t gen ide sa. Men èske papa w se yon modèl pou ou nan rap? Yes. Sètadi ke ou kwè nan papa w kòmsi papa w se yon gran. Yon gran de tou lè tan. Èske tou lè w ap mache nan lari, anpil moun konnen ke w se pitit Fantom, èske w pa konn jwenn moun nan lari k ap plede rele w ti Fantom, ti Fantom, Lil Fantom, kòman w konsevwa sa? Anben pou m byen di w, non Lil Fantom nan se pa mwen ki bay tèt mwen li. Èske w konprann? Lè m te Leyogàn, m te gen yon ti jwèt nou te rele Yves Dola. Sètadi w te konn ap boule anpil lajan? Bon, e pa sa, e pa vle di, e pa sa vle di sa, ou konprann? Konsa moun yo te konn rele m lontan. Lè m vin Pòtoprens, depi m parèt Pòtoprens, tout moun se Ti Fantom, Ti Fantom, Ti Fantom. Èske w konprann? Tout moun se Ti Fantom, bon, se la non an kòmanse. Èske w bon, m wè li, m oblije l nesesè pou. Pou tou kenbe non an. E non an li menm li vrèman kòmèsyal piske anpil moun gentan konn sa papa w reprezante nan rap la e vrèman se li bon. Èske tou Lil Fantom pa gen yon pwojè swa yon demo oubyen yon mixtape oubyen yon albòm? Bon, depi yon atis antre nan sèk sa, nan sistèm mizikal la, kanmenm, fò l panse avèk demo, albòm, tou sa. Men jan peyi a ye la, m poko gen sa nan tèt mwen, men alavni, n ap pouse. Yeah. Èske tou ou pa t ap renmen papa w patisipe sou youn nan albòm ou yo? Wè, wè. E nou konnen papa w se, nan rap, se li menm ki gen plis albòm. Èske w kapab di nou nan tout albòm papa w fè yo, kisa ou plis renmen? Nan tout albòm yo? Pwen final. Sou albòm sa ou pa gen yon mizik ke ou. M renmen tout albòm nan nèt. Men an jeneral nan tout mizik papa m fè, e mizik prefere m se Si m te ka. Si m te ka. Yes. Ok. Yes. Lil Fantom, kòm ou di sou albòm yo gen vè a, se mizik Si m te ka a ou plis renmen, men èske ou kapab di nou, ou kapab ba nou kèk vè ladan l, kèk vès? Non, pa gen pwoblèm depi se sa w vle. Yeah, m t ap renmen tande. Anpil moun tou ap renmen tande Lil Fantom k ap bay kèk vè oubyen kèk vès nan mizik papa l. Ok, ok. Si m te ka remonte tan Adan a Èv pa t ap modi avan m pale. T ap prèt atansyon ak mo m ka di, mwen t ap chase lanfè, mwen t ap kite sèl paradi, e m t ap efase lanmè, konsa lemonn ta va ini depi tann dat, nou pa janm fè anyen de nouvo, se pran zam pou nou detwi apre anyen nou pa vo, si m te kapab. Dlo ak diven m t ap fè fè lapè. M t ap met amoni ant lespas avèk latè. Mwen t ap priye Bondye pou l fè mwen pa janm lendèks, paske se li k peze gachèt e se li k fè kout dwèt. Yes, yes! Pitit tig, se tig, sètadi ke se pitit papa rap la k t ap lage la. M panse n ap enjoy, nou wè anpil talan ke pitit papa rap la li menm li genyen. Yes, Lil Fantom, m panse ke anpil moun ap pran plezi la, yo byen renmen, yo tande pitit papa rap la k ap lage verse papa l. Ok. Pandan nou t ap pale tou, nou t ap pale sou tout albòm Fantom yo e ou te tou presize nou ki albòm ke w pi renmen. Men si pa egzanp Fantom ta deside gen youn nan albòm sa yo l ta swete refè. Pa egzanp, kisa ou t ap renmen l refè e ou menm ou t ap swete patisipe sou li? Rap Onorab. Rap Onorab. Se albòm sa si Fantom t ap refè l ou t ap renmen patisipe sou li? Wè, m ta renmen patisipe sou li. Lil Fantom, nou konnen a yon sèten epòk, ou te renmen Wendyy, pa vre? Wè, m te konn renmen Wendyy. Yes, eksplike moun yo vrè rezon ki koz ou pa fokis sou Wendyy ankò. Pou m byen di w, lè Wendyy ap parèt, lè Wendyy ap parèt, Wendyy parèt a rap bosal. Wendyy parèt yon rap move, se yon bèl atis, ou konprann? But, m te renmen tande l. Tout lè m lekòl, m toujou gen mizik Wendyy sou telefòn mwen, ou konprann? Men, Wendyy vini, Wendyy ap batay, Wendyy ap batay, lè m vin gade m wè Wendyy pa nan bò pa m nan. Yeah. Èske w konprann? Wendyy kounye a Wendyy ap bif sou mwen kounye a. Misye la bif jeneral Fantom. Yeah. M wè m pa ka fanatik Wendyy ankò, but e pa rayi m rayi misye, ou konprann? Yeah. Yon bèl atis. Ou pa nan klan misye? Yeah, bèl atis, mizik misye yo nòmal, bèl mizik. M wè misye, anplis tou, lè m ap vin gade kounye a, m t ap toujou ne pa fanatik Wendyy paske m se nèg ki renmen rap anpil. Lè m ap gade Wendyy kounye a yo, pa gen rap, se sa w vle di? Rap m bezwen an. Ok. M pa jwenn rap m bezwen an nan Wendyy. Se sa k fè. Sètadi ke Wendyy vin varye de fason ke li te ye oparavan. Paske m se yon nèg ki renmen rap 100 pou 100. Ok. Ou konprann? Men kounya la m ap gade Wendyy kounya kòmsi se yon nèg rap kòmanse fini nan li menm. Li pa gen rap ankò. Rap, wè. Se sa ou vle di? Yes. Ok, Lil Fantom di nou men rezon vrèman ki pèmèt li pa fokis sou Wendyy, se paske Wendyy pa fokis sou rap ankò. Bon. Ebyen ok, m panse ke nan kòmantè a, na pale, na di sa nou panse de sa Lil Fantom di an. Lil Fantom, Daniana se ti sè w. Sètadi ke pitit Jeneral Fantom. Li te fè yon mizik pou Fantom kote ke li ap montre Fantom kòman l renmen l. Èske ou menm ou pa gen yon pwojè konsa tou pou ta fè pou papa w pou montre l tout afeksyon, tout lanmou ke w genyen pou li? M gen pwojè konsa ankò. Mwen a Daniana te gen youn, m te gen youn pou kont mwen. Bon, Daniana Sendomeng. Ok. Men pwojè pa m nan ap kontinye. Sètadi ke ou vle onore papa w avèk yon mizik. Kòman w wè Fantom antanke yon rapè? Kòman w wè l, Fantom? Fantom, se pa papa w la non, kòman w wè Fantom antanke yon rapè? Nèg ki pi fò nan game nan. Ok. Ki pi gran èv ou santi, ki pi gran mizik Fantom fè pou ou menm? Ki rete yon klasik depi moun yo tande l yo di sa, men bon an. Asefi, e Viv ak sa m gen, se de èv Daniel Fantom p ap janm ka refè ankò. Oh! Si papa w tande w menn. Bon. Sa se Ou konn Fantom son nèg ki renmen showcase tèt li menn. Yeah. Mizik sa yo p ap janm gen yon moun k ap refè yon mizik konsa ankò. Menm Fantom nou di. Syè! Gwo deklarasyon w fè la a. M panse ke Fantom son nèg ki renmen showcase tèt li, m panse ke sa w di a la, ou ka fè jeneral la ba w yon lòt mizik pi rèd wi. Bon, m t ap pi byen kontan. Bon, ebyen, n ap tann li. Anpil moun konn Fantom atis la, men yo pa konn Fantom ki papa a. Men kounye a, fè yon ti pale nou de Fantom ki papa a. Fantom ki papa a ki gen pitit li ki rele Lil Fantom, Daniana, J-Deluxe. Relasyon de. Wè, Fantom avèk pitit li yo. Pale nou yon peu de sa. Men relasyon mwen a Fantom avèk tout lòt timoun yo se relasyon zanmitay, papa pitit, paran avèk anfan. Se konsa mwen avè l. L ap pase w lòd, l ap di w fè sa pou li, fè sa, fè sa. Nòmal si w pa fè, depi papa w pase w yon lòd ou pa fè l. Ou dezobeyi. Ebyen sa fè m di w de paran avèk anfan. M sonje ou te gen cheve nan tèt ou, jeneral la te pa t kontan. Eksplike moun yo eksperyans sa. Bon, ou konnen depi w se jèn, pa vre? Gen moman k ap rive, se moman foli yo ye. M renmen cheve, m renmen cheve. Men, m ka di ke lè m te fè cheve a, oparavan, papa m te asepte, ou konprann? Manman m, tout moun yo te asepte. Men vin gen yon pwoblèm ki rive, ou konnen paran, men kijan paran ye. Paran, si ou fè yon bagay, yo pa di w anyen, ou panse ke yo asepte. Epi ou vin fè yon dezòd, yo di w se sa w te fè a ki koz yo vin fè dezòd la. Ki fè w fè sa, yeah. Ou konprann? Ebyen se la paran m vin rele m ke li di m se cheve a ki fè l. M piti, m pa di m pa rebèl non. Men depi se paran m ki pale avè m, paske paran w p ap janm vle mal pou ou. Wi, nòmalman, nòmalman, yes. Ebyen, depi paran w pale avè w, vle ou non, ou oblije tande. Ok, kite yon mo pou Fantom, yon bagay petèt ou pa t janm di l, ou menm lè w te konn ansanm avè l ou pa t janm di l, men ou kapab di li nan show a ansanm avèk nou la, pou montre l ke kijan w renmen l, valè afeksyon ke w gen pou li. Bon, papa m toujou konnen m renmen l, m toujou ap di l sa. Men m ap toujou kontinye di l sa. Ok, sètadi ke jeneral pitit gason w renmen w, li renmen w, li vle kontinye ba w love la e ou menm toujou kontinye ba l love la, li renmen w anpil. E Lil Fantom, m panse ke nou rive vrèman nan fen emisyon an, èske ou pa gen yon bagay ou ta vle di ansanm avèk chak fanatik k ap swiv emisyon an? Bon, m ap di yo kòmanse sipòte show a e lè w wè jèn vle entegre nan yon mouvman, ede l, pouse l, paske ou pa gen anyen ou ka ba li, ou ka pa gen kòb pou ba li. Èske ou konprann? Men si se videyo ou ka gade, ou ka pran tan w pou di yon bagay, m pa konnen si se kritik, si se felisitasyon, kanmenm l ap ede l avanse. Yes. Sètadi Lil Fantom di nou pataje videyo m yo, toujou kòmante, toujou, toujou, toujou fè anpil lòt moun, anpil lòt moun dekouvri show sa. Yes. Lil Fantom man, se te yon plezi pou nou te gen yon nan Atis Ann Pale. Nou panse ke se pap yon dènye fwa, lè w gen pwojè ke w ap sòti, w ap toujou kapab vin prezante l nan Atis Ann Pale. Men mwen menm tou, mwen menm tou, sa fè m plezi pou n chita fè ti pale sa, menm si se pa anpil tan, paske nou pa gen tan devan nou. Yes, men kanmenm nou di lesansyèl e m panse ke anpil moun ap aprann anpil bagay de ou menm. Mèsi.